Zanmi mwen yo, kòman nou ye? Mwen salye nou nan non Bondye ki genyen tout pouvwa. Nou konnen l deja, non pa m se Maestro Chetty Fredner. Nou vini avèk yon videyo jodi an pou li pale sou Matye 24. Poukisa nou vini avèk sijè sa? Se pa rapò sa nou wè ke k ap pase nan mond lan. Bagay yo terib, yo danjere e yo vrèman frajil. Men nou pa etone. Pa rapò lè nou li nan Bib la pou sa nou wè ki mansyone nan Matye 24, e sa ki pouse m vin fè yon ti pale ansanm avèk nou jounen jodi a. Men anvan menm ke mwen ale pi lwen, e m ap mande w pou w kapab abòne ansanm avèk chanèl la, kòmante, pataje l pou plis tan pou n kapab wè l. Bondye p ap manke beni w. Gade videyo a jiska lafen, paske m gen anpil bagay mwen ap di nou nan videyo sa. E Bondye p ap manke beni nou. Mèsi bokou. Zanmi mwen yo, mwen retounen pou devlopman videyo a ansanm avèk nou. Jezi Kris te sou tèt mòn Oliv la ansanm avèk disip yo. Disip yo poze Jezi Kris yon kesyon pou l fè yo konnen ki siy ki va fè yo wè lafen mond lan gen pou l vini. Ebyen, Jezi Kris te pran pale ansanm avèk mesye yo pou l te di yo ke, Vous entendez parler de guerre et bruit de la guerre. Une nation se lèvera contre une nation, royaume contre royaume. Men Jezi Kris t ap pale ansanm avèk yo pou l te fè yo santi ke kòman sa pral ye nan tan k ap vini yo. Li te di pral gen anpil tranbledmanntè, pral gen anpil grangou, manman, papa pral kont pitit. Yo pral mete anpil moun nan prizon, yo p ap jwenn jistis. E sa k pi enpòtan an, sijè menm ke nou baze sou li an, li di ke nou pral tande bri lagè yo k ap fèt e y ap pase tou pre nou. Nasyon yo pral leve kont yon nasyon, wayòm kont wayòm. Zanmi mwen yo, nou konnen sa sa vle di, nasyon kont nasyon e wayòm kont wayòm? Nou te kapab di ke, jan nou toude tande l jounen jodi a, Larisi ap goumen kont Ikrèn, e nou ap gade tou kòman zòn ak zòn ap goumen nan peyi pa nou, wayòm kont wayòm. Nou pa etone pou sa nou wè k ap fèt yo, paske nou se kretyen. Mwen priye anpil antanke kretyen. Mwen pa priye pou lagè pa fèt. Ou konn sa k fè m pa priye pou lagè pa fèt? Paske m p ap demanti Jezi. E Jezi p ap janm bay manti. Si Jezi Kris li menm kanpe ke li di w ke nou pral tande pale de gè e bri gè, kòman yon nasyon pral leve kont yon nasyon, kòman yon wayòm pral leve kont yon wayòm, jounen jodi a, mwen pa ka priye pou gè a pa fèt e gè a ap fèt kanmenm, li kòmanse depi mond lan te kreye. Paske lagè a fèt nan syèl la pou mete Satan deyò pa akanj Michèl, ebyen gè a vin fèt sou tè a, kote n ap jwenn nan Apokalips 12 vèsè 12, li di w benediksyon pou syèl la e tout sa k nan syèl la, men malè avèk tè a ak lanmè a, paske Satan desann sou li, li vini avèk yon gran kòlè, paske l konnen pa gen tan ankò. Li vin fè lagè ansanm avèk nou. E w ap gade nan Efezyen 6, vèsè 12, li di, Nous n'avons pas lutté contre la chair et le sang, mais contre les autorités, contre les dominations, contre les princes de ce monde des ténèbres, contre les esprits méchants qui habitent dans les lieux célestes. Sa vle di lagè a, li inevitab. Malgre l te yon gè fizik, vizib e malgre l te yon gè envizib. Li inevitab. Nenpòt jan sa ye, ni gè vizib la, ni gè envizib la, l ap fèt. E se pou sa, mwen pa priye pou lagè pa fèt. E m pa priye tou pou lagè fèt. Paske m gentan konnen ke pwofesi a, l ap akonpli kanmenm. Paske Jezi di l e l ap fèt. Men malè avèk moun e malè avèk peyi ki pwovoke lagè sa. N ap gade jounen jodi a, gen yon gran peyi ki kanpe, li pran yon ti peyi, li mete l kanpe devan, e se gran peyi sa menm ki pwovoke anpil lagè nou wè k ap fèt nan mond lan. Li pran ti peyi ki pi piti a, ti peyi ki pa gen defans lan, li mete l devan. Li di l, m ap voye w devan pou w al fè lagè ak tèl peyi. Ou pral atake, m ap bakòp ou, m ap kanpe dèyè w. Non sèlman m ap kanpe dèyè w, lòt alye yo ap kanpe ansanm avèk ou. Lagè a kòmanse. Moun ap mouri tribò pa bò. Inosan ap tonbe pa pil, pa pakèt. Epi gran peyi sa a ki te pwovoke lagè a, ki te voye lòt ti peyi a ale nan lagè a, li menm li rale kò l. Li gentan kanpe byen lwen. Pandansetan moun yo ap mouri pa pil pa pakèt, inosan ap tonbe. Li di yo m ap voye zam pou kontrekare lòt peyi ki atake w la. Kiyès ki pwovoke lagè a? Li ki pwovoke lagè a. Men lòt peyi ki al fè lagè a, li tèlman pa entèlijan, li ale vrèman vre, l al batay. San ap koule, moun ap tonbe tankou grenn lapli. Li rale kò l byen lwen. Li di w l ap voye zam, e l ap fè lòt alye yo voye zam, men li menm, li pa rantre nan lagè a. Sa k fè sa? Se paske, a chak lagè li pwovoke nan mond lan, se anrichi l ap anrichi pwòp tèt pa l, l ap anrichi peyi l. Soyez intelligent, zanmi m. Chak fwa l pwovoke lagè sa yo, se anrichi l ap anrichi pwòp tèt pa l. Se ogmante l ap ogmante richès lakay li. Pandan lagè a kòmanse, moun ap mouri, moun ap tonbe. Kisa li di l ap fè? Li kanpe li menm l ap bay sanksyon. Pandan moun ap mouri, li menm l ap bay sanksyon. Pandan peyi lòt la ap kraze wi, li menm l ap bay sanksyon. Nou ka konprann sa se yon rizib. Paske se nan moman lagè yo, li menm li anrichi pwòp tèt pa l. Se nan moman lagè yo, ekonomik pa l la ap pran vòl. Soyez intelligent. Twòp bagay pase devan je nou, nou pa ka timoun ankò. Lespri nou dwe grandi. Men peyi sa ki pwovoke lagè a, se yon peyi ki fè anpil krim nan mond lan. Se yon peyi ki fè anpil san koule. E se yon peyi ki kraze anpil lòt ti peyi ki pa gen defans, ki pa gen rele, ki pa gen reponn. Li kraze yo, li pran richès yo, li pote, l al mete lakay pa l. L ap anrichi pwòp tèt pa l. Men, malè avèk moun ki pwovoke lagè. Se sa pawòl la di. Malè avèk moun ki pwovoke lagè. Men, yon sèl asirans ke m genyen, se pa lemonn ki ban mwen l. Yon sèl asirans ke m genyen, se pa ni prezidan, ni senatè, ni depite, ni majistra, ni paspò, viza, ni lòt bèl peyi k ban mwen l. Asirans ke m genyen, li soti nan syèl. Se paske m gentan konnen Jezi ap retounen. L ap retounen, tout moun ki gen dlo nan je, tout moun k ap soufri lenjistis, inosan yo, sila yo ki mouri, yo gen pou yo jwenn jistis. Asirans ke m genyen, se paske m konnen Jezi ap retounen, vle pa vle, kwè pa kwè, goumen pa goumen, batay pa batay, fè lagè pa fè lagè, fè sa ke nou vle, Jezi ap retounen, nenpòt jan sa ye. Mwen gen asirans ke Jezi ap retounen. E se pou sèt rezon, Jezi pale. Li di ap gen lagè, ni de lwen, ni de prè. Papa, manman pral kont pitit. Ap gen grangou, ap gen tranblemanntè. Y ap met anpil moun nan prizon. E ap gen mechanste tout kote sou tè a. Se pou sèt rezon ke mwen pa genyen pou m ap priye pou lagè pa fèt. M p ap demanti Jezi Kris e m pa pral bay tèt pa m manti osi. Paske m gentan konnen nenpòt jan sa ye, lagè a, l ap fèt. Li kòmanse depi nan syèl la, sou tè a, e l ap fini se lè Jezi Kris retounen. Se pou sa ke mwen menm mwen di, mwen p ap priye pou lagè pa fèt, paske Jezi Kris di ap gen lagè, e l fèt, l ap refèt, e l p ap fèt se jiskaske Jezi retounen. E pou Jezi retounen, pou l vin pran gouvènman l lan, se lagè l pral fè pou l pran gouvènman l lan, avèk èlmi an ki se lagè envizib lan, epi tou pou tout bagay fini. Ou menm k ap gade e tande videyo sa, m swete gras Bondye kouvri w. Soyez intelligent. Kòmante videyo sa. Pataje l. Peze ti klòch la. Ban m yon abòne zanmi m. Bondye p ap manke beni w. N ap vini avèk yon lòt videyo pou ou. Ankouraje nou pou n kapab rive pi lwen. Mèsi.